Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou. Videyo jodi a, nou pral moutre w egzakteman kijan sa te ye. Ok, pou kòmanse, nou te rive touswit nan yon ti mòl ki tou pre nou an. Nan yon mòl ki tou pre nou an, nou te sòti a boubout la. Men nou te di boubout la nou sòti avè w jodi a, men chwa ke w ap fè yo, chwa yo se nou k ap fè l. Jodi a se nou k ap fè chwa pou ou, men se pa ou menm. Jan n ap gade la, nou kòmanse touswit. Nou pa t ezite antre nan Victoria's Secret, nou kòmanse touswit la, jan w ap gade la, se mwen menm k ap gade bèl ti kilòt, paske m renmen sa anpil, m renmen sa anpil, m renmen wè bèl ti kilòt sou boubout la, m renmen wè bèl ti kilòt. Men lefèt ke m renmen wè bèl ti kilòt, men m toujou fè chwa pou mwen pa kite l san yo. Se pa pou la premyè fwa, men jodi a nou te deside fè yon ti videyo pou n vin pale avèk kèlke moun, byen petèt dèfwa, so, ki yon ti jan neglijan pou fè sa, men lefèt ke w ap viv a boubout ou, mennaj ou oubyen madanm ou, kèlkeswa moun ki nan vi w lan, sipoze fè l plèzi, an sipoze fè l plèzi. Dèfwa lè w renmen yon bagay, lè w renmen manyen yon bagay oubyen w renmen desann yon bagay, trè souvan, men fò w gad a ki eta li ye oubyen konbyen tan, konbyen jou li genyen pou w fè chanjman. Men jodi a, jan n ap gade a la, sa se mwen menm k ap triye, mezanmi, k ap chache, k ap triye, kilòt yo vrèman bèl, m pa wè sa m ta pran. M santi m ta leve tout, malerezman, pandan ke l gen nenpòt prèske yon malèt, men m santi m ta leve tout, men pou plèzi mwen, m te vle mete lòt ti koulè sou koulè ke l gen yo deja. Jan n ap gade m la, sa se mwen menm k ap triye, k ap kontwole konbyen m gentan pran e ki valè m rete pou m pran. M ap gade, m ap gade pou m wè èske m p ap jwenn lòt ankò pou m met sou sa ke m gentan pran. Ben, jan n ap gade la, m rive touswit nan ti rad de nwi, nan ti rad dòmi, ti rad de nwi sa yo, yo vin avèk tout soutyen yo, tout ti kiki yo. Jan n ap gade la, sa se mwen k ap chwazi. Malgre m pral pran yon ti rad la ki vin ak tout bagay li, men m wè sa yo vrèman bèl. E l pantan, l sezi. Li parèt sou mwen, li wè m ap gade yo, li di m, mwen m kite w wi, paske se ou k ap fè chwa jodi a. M kite w fè chwa a. Jan n ap gade la, m pran yon ti soutyen, yon ti kiki nan ti koulè woz la, paske koulè woz se koulè prefere. Konprann? Koulè woz se koulè fanm, ou konprann sa m di w la? So, depi w amourez, depi w renmen madanm ou, depi w damou, ou sipoze konn ti koulè sa yo, an. Sa se yon ti rad de nwi la, li vin ak tout ti kiki li. A, m pran sa deja, m mete sou sa m gentan pran yo la. Se brete m ap brete la, jan n ap gade la. M pran ti sa la, epi m ap fè yon koudèy pou m ale pi devan, paske m poko fin pran. M te di m ap pran sa yo. M pa konn si l ap pran lòt bagay li menm, m pa bezwen konn sa l ap pran, sa l bezwen, sa l vle, men sa yo se chwa pa m. Chwa sa ke m ap fè la, se mwen k ap fè yo. Pa bezwen konn si l t ap pran lòt, si l pa t ap pran lòt, kisa ke l vle, kisa l pa vle. Ebyen la, jan n ap gade la, m gentan pran kèlke ti kiki, m pran ti rad de nwi, kounye a la m tonbe nan pafen yo la, mezanmi. M pral chache ti Victoria pafen la ki vrèman dous. Gen ti pafen ki vrèman gou, ki dous, an, ki pa tèlman gen gwo sant, ti sant yo vrèman, an, ti sant yo vrèman lejè, an. Lè w pral dòmi, ou pa sipoze mete gwo gwo pafen ki lou, men yon ti pafen, yon ti spray, yon ti pafen lejè. Anben, l tèlman kontan la, jan n ap gad sou kote m nan la, se danse l ap danse, paske l di, wo, jodi a la, mezanmi, l ap antre lakay li la avèk kè kontan. Enben, mwen menm tou, m ap antre lakay mwen ak kè kontan. Lè m ap rive, m ap dòmi ak kè kontan, m ap leve ak kè kontan. E jan n ap gade la, m pran yon pafen, m pran yon spray, epi m poko fin pran non, mezanmi, m poko fin pran paske m ap bezwen sant yo diferan pou chak swa yo. Pandan semèn nan ki gen 7 jou a, m ap bezwen plizyè sant diferan, malgre nou gen lòt deja, li gen lòt deja, men m ap ogmante, m ap chache sant ke m pa t konn pran yo pou m mete sou sant ke l te gentan gen deja yo. Baw! Jan n ap gade la, sa se sa, ti sant sa lejè. An, m kontan, m pran ni. Baw! Kounye a la, m pral ranmase, m pral ranmase tout sa ke m pran yo la pou m ale pi devan. M tonbe nan yon lòt ankò la, m tonbe nan menm la. Non, sa se yon lòt ti pati, mezanmi, kote li pantan, li panse m fin triye, m te fin chache. Epi m pantan m repase ankò, m leve yon gwo gwo ti kiki. L ap di m ti kiki sa pa bon pou li. Mwen m tonbe, m di l ti kiki sa se pa pou ou, se pou yon zanmi m. E zanmi, sa w tande a, kalòt pati, kalòt chape, mezanmi. Lè m di kiki sa se pa pou li, se pou yon zanmi, ou konnen fò w fè ti blag avèk ti boubout la. E jan n ap gade la, m ap moute ti asansè m byen lejè la avèk ti baby mwen. E zanmi lan ti jan pè asansè a, epi vwala, m ap avanse pou pi devan. M pral nan Macy's la ansanm avè l, li di m ann fon parèt nan Macy's lan pou l al gade, epi baw, nou te parèt, nou pa t rete. Epi nan menm pasan tou, nan menm sòti mall la, gon restoran mezanmi, nou pase la mezanmi, se bouch gou, bouch gou depale, depi bouch la gou e l tonbe depale, sa w tande a la, se di n ap di. Kijan sa te bon mezanmi, lè w parèt nan restoran blan, men kijan yo sèvi w, yo toujou ba w yon ti avangou, yon ti avangou pou goute nan ti avangou a, mezanmi, vant deja plen.